Lè w plante nan Jezi, malgre sechrès yo, alelouya, men w ap toujou byen bèl paske, alelouya, ou gon Dye ki pa janm pèdi batay. Amèn. Ou gon Dye ki fidèl. Ou gon Dye ki agreyab. Ou gon Dye, alelouya, amèn, ki di pwojè l gen sou lavi w se pwojè de pè, non de malè. Wi, benediksyon pou tout moun ki met konfyans yo nan Senyè a. Wi, pou tout moun ki met espwa yo nan li. Aswè a, m pa konnen konfyans ou nan kisa li ye aswè a. Gen anpil moun gen konfyans yo nan yon machin, nan yon kay, nan yon mari, nan yon madanm, nan yon pitit, nan yon patwon, amèn, nan yon travay, alelouya. E m ap di w ke, alelouya, pa gen lòt kote ou kapab mete konfyans ou, men se sèl nan Jezi, alelouya. E menm Bib lan di malè a lòm ki se konfye an lòm. Pou m demontre w ke, alelouya, pa gen lòt moun ou kapab konte sou li, ke sèl Jezi. Benediksyon pou tout moun ki met konfyans yo nan Senyè a, wi, pou tout moun ki met espwa yo nan li. Yo tankou pyebwa ki plante bò larivyè, k ap plonje rasin yo nan dlo. Yo pa pè anyen, amèn, lè sezon chalè rive, paske fèy li yo ap toujou bèl, toujou vèt. Yon lane sechrès pase, sa pa fè l anyen, l ap toujou donnen, l ap toujou byen fre, l ap toujou byen djanm, l ap toujou an sante, l ap toujou, alelouya, ap adore Bondye, paske l plante nan Bondye. Men aswè a, ou menm ki la, ou menm k ap chante, alelouya, sa pa fè l anyen, sa pa fè m anyen, m ap toujou donnen. E sa fè gen kèk moun konn ap di, sèvitè sa li menm, èske l pa janm gen pwoblèm? Èske li menm, malgre l pa nan travay, kè l toujou kontan? Malgre l pa wè madanm li, l toujou an jwa? Èske se pa moun li ye? Men n pa konnen. Se paske w gen konfyans ou nan Bondye. Se paske w plante rasin ou yo byen fon nan dlo. Li konekte w nan Bondye. E lèse m di w, Dieu c'est la joie. Dieu c'est la vie. Dieu, alléluia, c'est la guérison. Aswè a, leve men w devan Yeshua. Leve men w devan El Shaddai. Alelouya. Kèlkeswa sa w andire oswa de vi w. E lèse m di w, pa gon lòt kote w ka vin jwenn, ou ka vin refijye w. E se sèl nan Jezi. Anpil moun kouri antre, alelouya, nan komisarya. Anpil moun antre nan yon tanp, alelouya. Anpil moun antre nan anndan yon kay kot fanmi yo ye pou y al refijye yo. E m ap di w refij sa a, se yon refij pèmanan. Li pa la pou tout tan. Men m ap di w, le vrai refuge, se Jezi ki genyen li, alelouya. Se sa k fè li di, vin jwenn mwen, tout moun ki santi yo fatige, chaje, e mwen menm m va ba yo repo. Le repos c'est pas ton voiture, le repos c'est pas ta maison, le repos c'est pas son mari, c'est pas sa femme, le repos, ses fils, non, ce ne sont pas, alléluia, le repos. Le repos c'est Jésus. Le repos c'est Jésus. An nou chèche nou. Nou pral kote Bondye aswè a. Nou pral mande Bondye pou l kite tou pre li. Nou pral mande Bondye pou l kite rasin nou yo plonje nan dlo a. Alelouya, afin ke pou n kapab toujou rete byen bèl, byen fre, o non de Jezi. Se pou toujou donnen, amèn. Se pou di Bondye de jou an jou se pou m donnen, se pou m bay plis donn, alelouya, pou lòt moun ki nan nesesite kapab jwenn, alelouya, o non de Jezi. Nou pral kote Bondye, Dye Toupwisan, Dye El Shaddai, Senyè aswè a, amèn, amèn. Nou.